Bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm anba gras Bondye. Pandan ke tout bagay sa yo ap pase avèk kowonaviris lan, tout moun nan karantin, e kote ke nou gentan konnen, tout moun rete lakay yo, menm pòt legliz fèmen, men gras a Dye, pòt legliz pa m pa fèmen, pastè m te jwenn yon mwayen kanmenm, malgre tout moun pa rankontre pou l fè pèp la, I mean, kèk moun rankontre, pou yo kapab priye, pou yo kapab loure Bondye ansanm, paske Labib di l klè, malgre pòt legliz ta fèmen, se pòt yon building, yon building ki fèmen, yon pòt yon kay. Vrèman legliz la se nou menm. Se mwen, se ou menm. Se pa building nan. Se vre gouvènman ka fèmen pòt yon kay, pòt yon building, men pa bliye, bon legliz la se ou menm. Sa vle di ke ou ka lakay ou, w ap adore, w ap loure, w ap li Labib, ou still ap sèvi Bondye. Ebyen jodi an, n ap jis pataje ti videyo sa avè w. M gen yon lòt moun avè m, li jis pa parèt nan videyo a. Ou pral tande nou k ap chante, k ap loure, k ap adore Bondye, epi k pral fè yon priyè. E mwen swete menm jan ke Bondye nan amou li ap rekonfòte m atravè Sentespri l nan mond sa ki tèt anba, kote ke tout moun pè. Mwen kwè ke menm Bondye sa k ap ban m fòs, ki ban m kouraj, ki rekonfòte m, k ap bay sè Dani fòs, k ap bay tout moun fòs, se menm Bondye sa k ap ba ou menm fòs, k ap ba w kouraj, l ap di w, pran kouraj, ou pa bezwen pè, men kenbe lafwa w. Pandan ke w ap gade videyo sa, m swete ke ou beni, m swete ke ou pran fòs ou, m swete ke ou pran kouraj, kontinye mache. E se yon bagay mwen toujou di, se yon bagay mwen renmen di, e m ap toujou kontinye di l. Malgre w ta tonbe, kèlkeswa nan sa w te kapab fè, kèlkeswa peche a, pa ret atè a, leve mache, kontinye. Paske lavi pa fini. Toutotan Bondye chita sou twòn li, gen espwa pou ou menm. Toutotan tèt ou pa koupe, espere met chapo. Nou pral kòmanse ansanm. Amen. Amen. Grand Dieu, nous te bénissons, nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Les saints et les bienheureux, les trônes et les puissances, toutes les vertus des cieux, disant tes magnificences, proclamant dans leur concert le grand Dieu de l'univers, proclamant dans leur concert le grand Dieu de l'univers. Sauve ton peuple, Seigneur, et bénis ton héritage. Que ta gloire et ta splendeur soient à jamais son partage. Conduis-le par ton amour jusqu'au céleste séjour. Conduis-le par ton. toujou sove, sove ton peuple, Seigneur, et bénis ton héritage. Que ta gloire et ta splendeur soient à jamais son partage. Conduis-le par ton amour jusqu'au céleste séjour. Conduis-le par ton amour jusqu'au céleste séjour. Gloire soit au Saint-Esprit. Gloire soit à Dieu le Père. Gloire soit à Jésus-Christ, notre Sauveur, notre Frère. Son immense charité durera perpétuité. Son immense charité durera perpétuité. Grand Dieu, nous bénissons. Nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges. Et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Sauve, sauve ton peuple, Seigneur, et bénis ton héritage. Que ta gloire et ta splendeur soient à jamais son partage. Conduis-le par ton amour jusqu'au céleste séjour. Conduis-le par ton amour jusqu'au céleste séjour. Dieu fort et grand, tu vois toute ma vie, tu m'as connu, tu m'as sondé des cieux. Où puis-je fuir ta science infinie? Éternel roi, tu me suis en. tout lieu, où puis-je fuir? Où puis-je fuir? Ta science infinie, Éternel roi, tu me suis en tout lieu, soit que je marche, soit que je marche, ou bien que je m'arrête. Voici, Seigneur, tu te tiens près de moi. Et pour parler, quand ma langue s'apprête, tout mon dessein est déjà devant toi. Et pour parler, Et pour parler, quand ma langue s'apprête, tout mon dessein est déjà devant toi, vivant ou mort, vivant ou mort, dans les cieux, sur la terre, ceint de lumière ou ceint d'obscurité, partout ta main Partout ta main peut me saisir, ô Père, partout sur moi. Ton œil est arrêté, partout ta main Partout ta main peut me saisir, ô Père, partout sur moi. Ton œil est arrêté, que ta pensée, que ta pensée est donc mystérieuse. Je n'en saurais mesurer la hauteur. À mes regards, À mes regards, ton œuvre est merveilleuse et confondu, j'adore ta grandeur. À mes regards, À mes regards, ton œuvre est merveilleuse et confondue, j'adore ta grandeur. Connaître Dieu, connaître Dieu, ton amour, ta puissance sur mon sentier. Vois briller ta splendeur, fondée sur moi, fondée sur toi. Toute mon espérance sont les seuls biens que désire mon cœur, fondé sur toi. Fondée sur toi. Toute mon espérance sont les seuls biens que désire mon cœur. M ap chèche, Alelouya. Mwen bezwen, mwen bezwen plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen nan yon lòt nivo. Mwen bezwen nan yon lòt nivo. M ap chèche w, m ap chèche w, Papa. Mwen bezwen w, Jezi. Mwen bezwen ou plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. N ap chèche w, n ap chèche w, Yahweh. Nou bezwen ou. Nou bezwen w plis ke avan. Nou santi nanm nou swaf. Nou bezwen w nan yon lòt nivo. Nou bezwen w nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen Senyè, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen Senyè, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Wi, men nou, men nou. Men nou, Senyè. Nou grangou pou prezans ou. Nou vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Nou vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. M ap kriye, kriye pou glwa ou. M ap rele, rele pou glwa ou. Wi, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, kriye pou glwa ou. M ap rele, rele pou glwa ou. Mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè ou, mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. M ap chante, m ap chante, m ap chante, chante pou glwa ou. M ap chante, chante pou glwa ou. Mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. N ap kriye, n ap kriye, n ap kriye, kriye pou glwa ou. N ap chante, chante pou glwa ou. Nou vle wè ou, Senyè. Nan yon lòt nivo. Nou vle wè ou, nou vle wè ou, Papa. Nan yon lòt nivo. Nou vle sèvi w, nou vle sèvi w, Senyè. Nan yon lòt nivo, nou vle adore w, nou vle adore w. Nan yon lòt nivo, nou vle obeyi, nou vle obeyi. Nan yon lòt nivo, nou vle renmen w, nou vle renmen w, Yahweh. Nan yon lòt nivo. Amen. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Wi, Seyè Dye, nou vle renmen w, nou vle obeyi w, nou vle sèvi w nan yon lòt nivo. Amen. M ap li Sòm 91 an anglè, epi w ap li li an fransè. An kreyòl, ok. Psalm 91. Living in the Most High shelter, camping in the Almighty shade. I say to the Lord, You are my refuge, my stronghold. You are my God, the one I trust. God will save you from the hunter's trap and from daily sickness, deadly sickness. God will protect you with his pinions. You will find refuge under his wings. His faithfulness is a protective shield. Don't be afraid of terrors at night, arrows that fly in daylight, or sickness that prowls in the dark, destruction that revenges at no time. Even if 1,000 people fall dead next to you, 10,000 right beside you, it won't happen to you. Just look with your eyes and you will see the wicked punished, because you have made the Lord my refuge, the Most High, your place of residence. No evil will happen to you. No disease will come close to your tent, because he will order his messengers to help you, to protect you wherever you go. They will carry you with their own hands so you don't bruise your foot on a stone. You will march on top of lions and vipers. You will trample young lions and serpents underfoot. God says, because you are devoted to me, I will rescue you. I will protect you because you know my name. Whenever you cry out to me, I'll answer. I'll be with you in troubling times. I'll save you and glorify you. I'll find you full with old age. I'll show you my salvation. Amen. Amen. Sòm 91. Anba zèl Bondye. Moun ki chèche pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, se ou ki tout defans mwen. Se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou, l ap kouvri ou anba zèl li, anyen pap rive ou. Kote ou kache a, l ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye nou, k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive ou. W ap rete konsa, w ap gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Senyè a defans ou. Paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li, m ap delivre l. M ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre l. Amen. Amen. Nou prale priye ansanm. Ou menm k ap swiv videyo sa, konekte w avè m. Se yon bagay mwen konn di e m ap toujou di l. Zanmi m, ou pa gen lòt kote ou kapab chache pwoteksyon vre sèl lakay Bondye. Gouvènman pa ka pwoteje w. Fanmi w pa ka pwoteje w. Pa gen moun vre sou tè sa k kapab pwoteje w, sèlman Bondye. Nou prale priye ansanm menm jan m prale priye la, mwen menm avèk fanmi mwen, jan ou wè a, se sèl mwen ki parèt nan videyo a. Lòt sister a pa vle parèt. M ap priye, m ap kouvri fanmi mwen. Ou menm konekte w avè m. Priye tou, konekte w nan lapriyè sa pou kouvri tèt ou, pou kouvri fanmi w, pou kouvri zanmi w, kèlkeswa moun ou genyen avèk lantou. An nou priye ansanm, nou pral kòmanse priye paske jan Labib di lapriyè se kle e w ap wè se sa mond lan bezwen kounye a la nan tan sa e se yon bagay n ap toujou bezwen. Lapriyè se yon nesesite, lapriyè pa jis yon bagay ou leve ou fè li ou leve jodi a, ou fè l epi demen ou bliye fè l. Se vre, li pa fasil, I'll be honest, m ap ba w verite an, gen de lè nou konn leve nou pa priye chak jou, you know, paske chak jou pa dimanch, jan pawòl la konn di a. Men toutotan ou kapab fè sa, se fè l. Se fè l, e mwen kwè depi w fè l avèk tout kè w, kote Bondye chita sou twòn li an, l ap tande w e l ap pote w sekou. Jan Labib di l, ann nou priye ansanm. Sen, sen, Dye damou, Dye toupuisan ki nan syèl la, Papi cheri, nou beni non, nou egzalte non, Seyè. Mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou fidelite w, pou moun ou ye, pou sa w fè, pou sa w ap kontinye fè, Seyè. Nan minit sa, Papi cheri, nou vini devan twòn ou, nou antre tèt nou nan prezans ou, Seyè Dye. Ou di moun ki apwoche bò kote w, ou p ap rejte yo. Moun ki chache pwoteksyon lakay ou, papi cheri, se yo menm ki kapab jwenn refij anba zèl ou, Seyè Dye. Enben, nan minit sa, papi cheri, kote ke nou menm, mwen menm, Seyè Dye, sè Dani, te dòmi, ou te pèmèt nou dòmi yè swa, nou leve. Si nou kapab leve, papi cheri, n ap respire toujou, se gras a ou menm. Akoz, e ou konnen tout sa k ap pase nan mond sa, Seyè Dye, bagay kowonaviris sa ki vire lemond tèt anba, tout moun pa egzanp, Seyè Dye, tout moun afekte, tout peyi afekte. Men si nou kapab la toujou, nou pa enfekte, Seyè Dye, fanmi nou anfòm, fanmi nou byen, se pa bon nou bon, men se gras ou fè nou, Seyè Dye. Mwen di w mèsi poutèt sa, papi cheri. M mande w padon pou peche m yo, padon pou inikite m yo, Dye fidèl, papi cheri. Pa gade sou yo, tanpri, men wè san Jezi ki te vèse, wè san Jezi ki te koule, wè san Jezi, alelouya, ki te koule sou bwa Kalvè pou nou menm, Seyè Dye. Padone nou, padone fanmi m, Seyè Dye, padone zanmi m, padone chak moun k ap gade la, Seyè Dye, padone lemond antye, padone Ayiti, padone Etazini, Seyè Dye, padone Venezuela, padone an Frans, padone Itali, papi cheri, padone nou, papi cheri, menm jan w di nan 2 Kwonik, alelouya, 7 vèsè 14, ou di si pèp ou a rekonèt fot yo, Dye fidèl, papi cheri, si yo retounen vin jwenn ou, kote w chita sou twòn ou, w ap tande yo, w ap tande pèn yo, e konsa w va geri peyi a, Seyè Dye. Papi cheri, nou bezwen w plis ke jamè nan minit sa. Nou bezwen w plis ke jamè, Seyè Dye. Se chak jou nou bezwen w. Lè sa bon, nou bezwen w. Lè sa pa bon, nou bezwen w, papi cheri. Men nou rive nan yon moman sa, Seyè Dye, kote nou bezwen w plis ke jamè. Se vre Labib di l. Se vre se pwofesi k ap akonpli. Se vre, papi cheri, nou pa kapab, m te kapab di inyore sa. Men kanmenm, Seyè Dye, fè nou gras. Gen pitye pou nou menm, papi cheri. Geri nou. Geri lemond. Nou bezwen w, papi cheri. Nou bezwen w. Se tout kretyen yo ki mete ansanm atravè lemond antye k ap priye w, k ap leve non w pi wo, papi cheri, k ap frape twòn nan, Seyè. Ou di si nou frape, w a va ouvè. Ou di si nou rele w, w a va reponn nou, Seyè. Se sa n ap fè nan minit sa, papi cheri. Kouvri fanmi mwen, kouvri Jocelyn, kouvri Marie, kouvri Guerda, Seyè Dye, kouvri Tit, kouvri Jocelyn, kouvri manman m ki Ayiti, kouvri tout moun, papi cheri. Si m pran pou m site non, m p ap bliye. Men ou menm ou konnen yo, Seyè Dye, kouvri Zacharie, kouvri Gabriela, Seyè Dye, kouvri Ijane, kouvri yo tout, papi cheri, alelouya. Si m pran pou m site non la, m p ap fini, men ou menm ou konnen yo, kouvri Dani li menm avèk tout fanmi li, kouvri Marie kote l nan travay la, Seyè Dye, kouvri Sébastien, papi cheri, alelouya, kouvri chak moun la k ap gade, chak moun la k ap swiv, moun ki sou Facebook, moun sou Instagram, moun sou YouTube, Seyè Dye, ou konnen yo, konn fanmi yo, kouvri yo, papi cheri. Kache yo anndan w, kache yo anba pwoteksyon w, kache yo anba twòn ou, Seyè Dye. Kouvri Daniel, li menm ak tout fanmi li kote li ye an, Seyè Dye, Connecticut. Kouvri nou tout, papi cheri, nou bezwen w. Tanpri geri nou, papa, geri nou, geri nou, geri nou. M konnen, Seyè Dye, sa k ap pase a ou gen kontwòl li. Se leve w ap di nou leve nan dòmi nou, Seyè Dye. Alelouya. Se frape w ap frape pòt kè nou pou di nou ouvè, papi cheri. Paske jan nou di a, Seyè Dye, jan Labib di l, ou p ap bay manti, se pwofesi vre k ap akonpli, Seyè Dye. E pawòl la ale pi lwen pou l di sa pa ka, sa poko anyen la nou gen pou nou wè plis. Men kanmenm gen pitye, Seyè Dye. Kanmenm gen pitye. Kanmenm pa gade sou twòn nou yo, sou peche nou yo. Kanmenm pa gade sou fot nou yo. Pa gade sou sa n fè ki mal yo, Seyè, men tanpri fè nou gras. Alelouya, m konte sou ou. Mwen beni non. Mèsi ankò pou yon si bon jounen. Men rès jounen an devan w, Seyè Dye. Alelouya. Men chak moun k ap gade, chak moun k ap swiv, m ap mande w kapab kache yo, kapab kouvri yo anba zèl ou, kouvri yo anba gras ou, Seyè Dye. E mwen di w mèsi davans paske w fè l. Mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen loure non w. O non de Jezi mwen priye w, li menm k ap renye pou toutan gen tan. Amen. Alelouya. Mèsi Seyè. Ok, as you guys can see, m pa fè yon gran choz, m p ap edit anyen, I'm just gonna let it flow, yon bagay tou natirèl. Mèsi avèk ou menm ki te pran plezi w t ap gade. Se te Sè Loudmi e Sè Dani ki te avèk ou nan ti tan sa a, nan ti moman d'adorasyon, louranj e priyè sa a. Mèsi ankò a chak moun ki pran tan yo pou yo gade, ke Bondye kapab kontinye beni nou e pwoteje nou. Pase yon bòn jounen. Pa bliye, pa pè. Pa pè, pa krent. Kenbe lafwa w, kenbe kouraj ou, fè pridans, and God is with you. Bondye avè w, Bondye kouvri w. Bye bye.